Chè ami, m salye w lan lè sa dan le non pwisan de Jezi Kris. M salye w lan non Yeshou, lan non Amashia. Nan non moun ki mache nan mitan 7 chandelye yo, m salye w nan lè sa nan non Jezi frè m. Zanmi tout kote nan lemond antye m salye w nan non pwisan Jezi. M mande w pran pozisyon nou pral priye ansanm. Lè de la priyè. M salye w nan non Jezi. Pa kont si w gentan abòne a chanèl sa deja, L'heure de la prière. Vin si w poko fè sa kouri al fè l paske gen benediksyon nan chanèl sa. Gen gras, gen dimansyon nan chanèl sa zanmi m. Si w potko abòne, m mande w abòne kounya. Dans le nom de Jésus. Nou pral priye ansanm Joey Montagne je vizib. Men premye de tou m ap di w bi priyè nou. Se pou Bondye pwoteje w. Se pou Bondye an sekirize w pandan fen ane a. Se bi priyè nou sa wi. Pou Dye gen kontwòl lavi nou. Paske m ap di w nan fen ane sa a, Bakale dyab depeche yon pwisans a wot tansyon pou mache tiye pitit Bondye yo nan fen ane a. W ap bezwen bakòp. W ap bezwen fòs pou goumen avè w. Ou pral priye pou fen ane a. Pou Dye lèse w pase l an byen. Lan lis baka le dyab fè an. Nou sòti ladan nou ta sipoze aksidante. Men Dye fè gras chè entènot. Kote w ye Ayiti an, kote w ye Kabarè, Akayè, Jakmèl, Grangwav nou salye w nan non Jezi, se frè w zanmi w. Frè Jean Baptiste Edmond m salye w nan non pwisan de Jezi. Moun k ap tande m kote Pòtoprens, m salye w. Zanmi Kafou nou yo, zanmi Fontamara yo non Jezi, salye w, m salye w nan pwisan non Jezi Kris. Ke le non de Jezi goumen an favè w. Ou ka remake, se pou sa n kòmanse aprèmidi an. Se pwoteksyon, priyè pwoteksyon. Konprann? Sijè nou gen aswè a, se depi se sèkèy ki fòme nan fen ane a sou non ou. Depi se sèkèy k al fèt kay bòkò sou non ou. Men dan le non pwisan de Jezi Kris nou deklare ke dife Bondye tonbe sou yo ke l boule yo an sann. Se pa ti priyè frè m, zanmi m. Nan fen ane a, gen anpil moun ki te pran prenk sipoze al remèsye men se moun y ap bay. Gen anpil gwo bis ki sipoze chavire. M deklare o non de Jezi Kris ke Kris pran kontwòl volan yo. Gen anpil milyonè ki sipoze al bay de twa moun nan chak fen ane pou al remèsye dyab la. Zanmi m ap vin di w konekte avè m, konekte a moman sa a pou Dye efase sèkèy ou a. Byen ke l deja fè l o non de Jezi. Kòman sa chè entènot an de pwopozisyon, nou pral priye ansanm. Frè m vin di w nan moman sa bay tèt ou pwoblèm. M vin di w nan moman sa se chache prezans de Dye nan fen ane a. Jèn fi menm k ap tande m Ayiti. Blan pa ka fè sou lavi w nan fen ane a si ou fè aksidan, si pou machin te kraze w. Yes. Pa gen fòs ki pi gwo ke fòs Jezi. M di nan moman sa gade. Ke la Trinite goumen an favè w. Ke la Trinite kraze tout sèkèy ki fèt sou non w. Ti moun pa la yon mesye marye. Gon fanmi k ap fè maji dèyè w. Gon fanmi k deple sa de pa vle wè w, li vle detwi w. Li di kanta pou menm fen ane sa se pou mouri. M deklare l manti o non de Jezi. M deklare ke pisans Bondye goumen an favè w. Amèn. Amèn. Ou menm ki sou kabann lopital kote w ye a. M deklare w pa ka mouri toutotan Bondye pa dakò l. Pa gen lanmò fòse ki pral pran zanmi lè de lapriyè yo, m pa dakò l. Se pou rete lè Jezi vle rele w. Lè Jezi bezwen w se sèl l ap pran w frè m. Pa bezwen pè brimad ba ka ap fè yo. Ka Kris e ma vi lamò mè tengen. Si tout fwa w ta mouri kounya, pa enkyete w yo pa ka leve w. Yo pa ka fè w travay di. Paske Jezi avè w. Òm de Dye a di, Lanj de Letènèl kanp otou de se ki le krent. Il les arrache au danger. Chè ami, lanj de Letènèl kanpe avè w. Aktyèlman lè kounye a menm, mwen deklare dan le non pwisan de Jezi Kris, kèlkeswa kote y ap site non amilèt lapriyè yo, osijè de mal, m deklare ke, amèn, ke sounami syèl la eklate la, lan espas la. Santi mwen pa non madan marye ki pa janm viv sante. Di m pa la yon mesye marye, fwaye a tèt anba lan fen dane a. Mwen mande w pran pozisyon, mesye marye, madan marye. Nou pral defè tout vye move chanday yo te limen tèt anba dèyè fanmi an. Kounye a menm deklare o non de Jezi Kris, kèlkeswa pye mapou yo te plante rad ou anba l, kèlkeswa gwo pye bwadòm, gwo pye kalbas, gen foto w anba l, kounye a m deklare o non de Jezi Kris, ke l boule la tèt o pye, ke dife syèl la tonbe l krankраnnen yo. Frè Fedner m salye w ami de la priyè, m salye w lan non Jezi. Prince de paix a avèw kote w ye a frèm. Ke Jezi vizite w kounye a sèvitè m. Dans le nom puissant de Jésus. Nou gen pou nou fè de priyè pou kelke fanmi la. De fanmi ki chè avèk lè de la priyè. Toujou abòne chanèl la, toujou konekte. Mwen kounye a o non de Jezi Kris, resevwa lanp 7 jou yo te moute, amèn. De la fami Aris, kote w ye a, ke le san de Jezi touche w. Deklare ke yo kraze. Kèlkeswa chodyè 3 pye ki t ap limen sou non fanmi sa a. Deklare ke yo tonbe san fòs. Ke Sentespri lage yo atè. Kounye a menm o non de Jezi Kris, keswa kote y ap site non la fami Brevil, yo ta sipoze fè aksidan pandan fen ane a. Pye yo ta sipoze koupe. La fami Romain, la fami Jean Louis. Ke yo koup, amen. Ke yo goumen an favè yo o non de Jezi Kris. La fami Maurice. La fami Charles. Yo pran kontwòl lavi yo nan fen dane a. Tout sèkèy ki drese sou lavi yo. Mwen deklare o non de Jezi Kris, ke dife syèl la tonbe l brile yo. Kèlkeswa epe baka te limen, amèn, li te koupe tèt sèvitè l, li te koupe tèt sèvant ou yo. M deklare kounye a menm ke epe sa yo tonbe. O non de Jezi Kris. Jan w kwè l la, se konsa l ye. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. O non de Jezi. Deklare epe pou lavi ou. La famille Dieu bon m salye w trè fò. Ke lespri de Dieu goumen kont peche lan lavi nou. Ke lespri de Dieu goumen kont move lamò n ta sipoze gen lan fanmi an. Ke le sang de Jésus akonpanye nou. Gon moun k ap batay pou ou, se Jezi Kris. La famille Luma, salye dans le nom puissant de Jésus Christ. Frè nou, zanmi nou, Luma Dieuseul, du côté d'Haïti. Deklare sou lavi w ke le, amen, ke le roi de gloire antre nan lavi w kounye a. Amen. Ke Jezi batay an favè w. Ke pa gen lamò ka antre lan fen dane sa lan fanmi w. Ke Jezi Kris kraze tout sèkèy ki ta sipoze antre lan fanmi w. Fanmi Bahamas yo, ke travay ou pwoteje. Mwen deklare kounye a depi se kote y ap simen poud pou ou, ke Sentespri pase anvan l gate l. Yes. Kounye a menm depi se kote y ap lonmen non l asyèt blan, nan gwo gode, nan gwo miwa, M deklare ke yo kraze, ke yo tonbe alatè m. M redwi yo a leta enpwisan o non de Jezi. Paske sanw te vèse pou nou Jezi. Nan okazyon sa nan lè sa, m ap mande Jezi Kris pran kontwòl vil Gran Gwav. Pran kontwòl vil sa papa, kote bandi a zam lage pou detwi jèn pitit ou yo. M deklare ke konsyans antre nan lavi jèn gason sa yo. Ke w ramèn yo a leta konvèti. O non de Jezi Kris. Chè entènot kote w ye a m ap mande w abòne a chanèl la. Pandan ke Dye ap pase avè w ak yon vitès ke w pa t espere. Frè Luckson m salye w nan non Jezi. Ke le san de Jezi goumen lan pou fanmi w nan fen ane sa a. Ke tout move nouvèl ki ta sipoze vin jwenn nou nan amèn nan fen ane a ke yo bloke a le san de Jezi. Ke Kris goumen an favè w òm de Dye. Ami lè de la priyè. Amèn amèn. La famille Esperance. La famille Jean, frè Zinio Jean. Ke lespri Bondye sezi w kounye a kote w ye a. Amèn. Ke onksyon anlèvman tonbe nan lavi w. Ke Dye pase avè w. Tout òm de Dye gen okazyon pou tande odyo sa. M deklare ke Dye vizite w. Ke Dye touche w. Amèn. Wi n adore non w ki Senyè Yawe. Paske w deja pwouve nou, nou pa ka gen maladi nan fen dane a. Non de Jezi. Moun ki la Dominik, ki Giyàn, ki Giyàn anglè, Giyàn fransè, ke le san de Jezi akonpanye yo kote w ye a. Yo menm se te pou m priye avè w. Menm m ta kale je ap bay pwoblèm lan dòmi. E jèn fi menm ki toujou wè yon fi, yon gason ap fè sèks avè w lan dòmi. Deklare ke le san de Jezi divize w aba ka sa. Madan marye, sa se pou ou. Menm ki toujou santi yon vye espri. Vye volo lan dòmi. Moun ki santi yon vye espri, li vle vyole w lan dòmi. M deklare le san de Jezi goumen lan favè w. M deklare kounye a menm, depi se alyans ou te fè lan dòmi a baka, m pran epe syèl la m chire. Depi se alyans te fè Adanm Bala madan marye, m deklare ke le san de Jezi anile yo. Bon bagay ou pa ka konprann. Ou pa ka fidèl a mari w, je klè nan dòmi ou pa fidèl avè l. Ou pa ka sensè a mari w je klè, epi nan aswè pou dakò kouche a yon danm bala. Sa pa bon. Mwen deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ, ke swa madan marye, jèn gason, jèn fi, mesye marye, nan okazyon sa baka te konn kouche avè w nan dòmi. M deklare ke epe syèl la, amèn. Mwen deklare ke epe syèl la koupe tèt, rache, kalote tout mesye Jezabèl. Amèn. Tout mesye vini, tout madanm vini k ap fè sèks avè w nan dòmi. M deklare ke kò w se yon pwazon pou yo. Mwen deklare ke kò w se pwazon pou yo. Kounye a m salye, m leve madam Mario nan men ou. Pase avè l pi wo ke sa l panse yo. Pase avè l pi wo ke jan l ta vle a. Ka w se Dye tou pwisan, m konnen w kapab. La famille Zetrène, la famille Batichon, la famille Florian. M deklare sou lavi nou, nou pa ka gen lamò lan fanmi an lan fen dane sa. Amèn. M deklare tout sèkèy satanik ki prepare pou antre lan fanmi sa yo anile o non de Jezi. Sè Naomi, sè pam dan le Senyè ke Dye vizite w kounya. Deklare le sang de Jezi lan lavi w sè m. M renmen w anpil dan le Senyè. Frè Charles, le sang de Jezi avè w. Pa ka gen lamò lan fanmi w lan fen dane a. E m deklare kèlkeswa kote y ap site non w, kote te gon moun maladi y ap site non w se pou l geri. Paske w pot Jezi anndan w. Oh my soul! Wi n adore non w ki sen. Yes, ou se Bondye. Yon bagay m pa ka konprann. Pandan ke m ap di Bondye pou l kraze sèkèy. Mwen se moun priye de pou kèl fanmi. De 3 fanmi. Dye fin ba yo timoun nan. Men baka le dyab soti pou l dejwe l nan men l. Mwen deklare o non de Jezi Kris. Kèlkeswa timoun. Baka le dyab fistire gal sou yo. Mwen deklare ke dife syèl la tonbe sou yo l boule yo. Amèn. Mwen deklare ke yo libere. Le sang de Jésus reponn pou yo. La famille de Roche, kote w ye Lèzetazini an, m salye w. Jameson de Roche, que la présence de Dieu jayi anndan w. Kèlkeswa kote w ye. Ke Jezi avè w. Mwen deklare ke epe syèl la tonbe nan men w. Ke kèk pwoblèm ou genyen se pou t batay pou kò w. Ou ka rele bakòp bakòp lan yon lòt sèvis. Ou ka rele m ba w bakòp lan okazyon an mwen m okipe. Kidonk w ap bezwen epe pou kont ou. M ap deklare resevwa l. Deklare epe doub tranchan tonbe nan men w. E kounye a m deklare o non de Jezi. Kèlkeswa fanmi ki an difikilte, se baka le dyab ki bloke yo ki fè yo pa vle fè siksè, deklare ke epe syèl la koupe tèt yo. Ke epe syèl la boule tout baka. Pa bliye tèm n ap trete anndan moman priyè sa a. Se tout sèkèy ki fèt sou non lan fen ane a ke yo brile. Dife syèl la boule yo. Sè Denia Bondye beni w. Amèn amèn. Frè Robenson ke Kris avè w. Madam Jackie fè kè w kontan. Ke Dye fè tout bagay. Frè Jackie ke Dye ba w kapasite pou jere fanmi an. Ke Dye amèn ke Dye wè w d'une fason espesyal. N adore non ki se Yahweh nan okazyon sa. Nan lè sa. Si n ankò egziste se yon gras anplis. Men m deklare kounye a menm, kèlkeswa jèn gason baka ledi ap vyole konfyans yo. Yo lage yo lan pwostitye, yo lage yo lan omopòd. Mwen deklare le sang de Jezi kanbi a yo fòm. Ke le sang de Jezi kanble chanje yo sans. O non de Jezi. Fè yo gras Yawe. Pale pou yo. Aji pou yo. Mwen deklare kote w ap kouche aswè a ke l beni. M deklare ke kabann ou an se dife pou Danmbala. M deklare ke zòryola li son misil pou Dantò. M pa konn si w dakò l avè m. M deklare ke dwa w ap kouvri aswè a, ke l kouvri a le Sentespri de Dye. Yes. M aktive l nan lavi w. Mwen deklare ke chak de tire w te tire nan dòmi, se pou souflete mèt minwi. Chak lè w vire kò w nan kabann nan, se pou souf ou anpwazonnen baka. O non de Jezi Kris, m aktive l nan lavi w frè Jacky, m aktive l nan lavi pitit fi w. Derline Florian kounya m aplike le sang de Jezi nan lavi w. Ke Dye ba w kapasite pou jere relasyon w o non de Jezi. M santi pou m deklare tou wi sou kèk jèn koup ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye, men dyab la ap tann yo nan maryaj. Dyab la ap tann yo nan fiyansaj. Dyab la ap tann yo nan pitit la. Menm si w poko gen pitit aplike l avè m. Mwen deklare o non de Jezi Kris ke timoun ou pral genyen an se pwazon pou dyab. Amèn. Menm si l poko fòme, menm si l poko kreye, m deklare ke timoun mwen pral genyen an, ke l antrene depi kote l ye a pou l kòmanse kalote baka. Alelouya! Sè Ediane, mwen deklare kounye a menm, ke timoun Bondye pral ba ou a, ke l kòmanse ap bay baka kout pren. Ke chak lè l vire anndan vant ou se pou l souflete baka. O non de Jezi Kris. Ke swa madan marye k ap tande priye, aktive l nan vant ou. Kounye a menm, aktive l a le san de Jezi. Yes. Menm ki ansent poze men sou vant ou kounye a. Pandan ke dyab fon bagay pa lafwa. Kounye a menm ak menm anlè, pa lafwa m poze sou tout vant moun ki ansent la. Kèlkeswa baka k te deklare pou fè move kouch, mwen deklare m souflete yo ke w fè kouch nòmal. Ey, ou pap ka al fè sezaryèn, paske Dye gentan fè bagay yo. Timoun ou an pap ka delekan. Yes. Ey, baka le dyab. Ou pa bezwen chache pitit òm de Dye yo. Ou pa bezwen chache pitit ou pral bay lame di Kris yo. Lan lis timoun kap dejwe yo se beni o non de Jezi. Se a Rinalda kote w ye a ke lespri de Dye sezi w. La famille Edmond, mwen deklare ke Dye resisite des héros pami nou. Ke Dye resisite des vrais hommes de Dieu. Amen. La jeunesse, l'église San Bernardo de Chili. Ke Dye resisite des femmes de Dieu, des femmes, jenou lan mitan nou. Se priyè m pou nou, m renmen nou anpil dan le Senyè. Frè Claudson salye w lan non Jezi, zanmi m. Ke Kris ba w gras pou fè levanjil sanntifye a. Frè Jean Baptiste Ansito, ke gra, amèn. Ke Kris anbwase w kounye a. Dans le nom de Jésus Christ. Frè Mackenson, Fulbert, ke Kris anbwase w homme de Dieu zanmi m pa lafwa. Pastè Petris, Homme de Dieu, ke Dye beni w an plis. Ke Dye akonpanye w sou chemen an. Wout la pa fasil non sòlda. Wout la pa fasil. Men viktwa se pou nou. Viktwa se pou homme de Dieu yo. M salye nou. Legliz de inite. Ke inite a fèt nan mitan nou tout bon. Mwen deklare o non de Jezi. Ke lespri bon konprann antre nan chak kè fidèl legliz la. Ke yo soumèt anba otorite etabli a. Amèn. O non de Jezi. M deklare ke le san de Jezi akonpanye w. Ke le san de Jezi benyen w. Amèn. Ou pa ka dòmi wè baka ap kouri dèyè w ap kouri vre sa l ye la. Se pou w kanpe ou met dife sou baka. Mwen deklare sou lavi tout òm de Dye yo. Mèt aktive la avè m. Ou pa ka ap kouri pou baka ankò. Se pou w kanpe, pou met dife sou zonbi. Ou pa ka wè lanmò ap kouri dèyè w ankò, se pou w kanpe w kesyone lamò, ou wè ta viktwa. Se pou di lamò ou wè ton egiyon. Se pou kanpe l ou krache nan figi lamò. O non de Jezi Kris. E m deklare kèlkeswa moun ki dakò share paj sa, ki dakò abòne a kanal sa, ke le san de Jezi kouvri w. Ke le san de Jezi barikade w. Frè Abias cheri, òm de Dye, Kris sali, Kris beni w. M aplike le san de Jezi nan lavi w frè m. Bon kouraj nan le Senyè. Lit la pa fasil, men m si e sèten n ap rive. Sòlda yo k ap batay yo, m deklare le san de Jezi sou lavi nou. Frè Zase, le san de Jezi sou lavi w. M aktive l e m dakò l. Sa ye Diane! Ay! Ke epe doub tranchan tonbe lan men w. Amèn! Ke w fè masak baka. Alelouya! Frè Rony Badio, ke epe syèl la nan men w. Jèn sòlda k ap fè efò yo. Lame di Kris, kòman w ye? Deklare ke lonksyon anlèvman tonbe nan lavi w. La jenès, depi Penti Paradi Grangwav, ke epe syèl la nan men w. Sè Jeralda, kòman w ye? Ke epe syèl la nan men w, sè m. Ke w fè levanjil Kris mande a. M salye w trè fò, Pastè Yvon. Ke Kris avè w. Madam Kaze Amilca. Ke lonksyon, amèn. Ke onksyon anlèvman tonbe nan lavi w plis. Ke w fè levanjil Kris mande a. E m deklare ke legliz soumèt anba otorite Dye bò jere a. O non de Jezi. Vive la puissance de l'évangile. Pa bliye sa n ap debat aswè a. Priyè a, se pou tout sèkèy Baka te pare pou t al mete w lan fen dane a. Mwen deklare o non de Jezi Kris ke dife Bondye tonbe l boule l. O non de Jezi. Kèlkeswa sèkèy satanik, kèlkeswa flèch satanik k ap tonbe nan memwa w, kèlkeswa move panse, m rale yo tonbe. M santi m pale a yon moun ki vle pann tèt li. Frè m, sèvitè m, Dye renmen w tande, si w pann li w pa pral nan syèl. Le sang de Jésus nan lavi w. E kounye a m deklare, amèn, ke la depale antre nan lavi Olji Aris. Ke la depale antre nan lavi w. O non de Jezi Kris. Le sang de Jésus fè dega an favè w. Ke la dwat de Letènèl manifeste an favè w o non de Jezi Kris. M deklare l, m aktive l dan le non pwisan de Jezi Kris. Ke l fèt jan w kwè l la. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E m ap redeklare ankò, kèlkeswa sèkèy satanik ki te prepare pou fanmi w, zanmi w, manman w, frè w, sè w, mwen deklare ke yo anile l an fen dane a. Ke w p ap bay, ou p ap peye okenn anyen avantaj, paske w pa t al pran pren. Ke dyab la fè sa l konn a moun ki t al jwenn li an. Men kèlkeswa machin ou ta moute nan fen dane a ki ta sipoze fè aksidan pou peye gay, ke se mèt li k pase dan le non pwisan de Jezi Kris. Amèn. M deklare nan syèl ou prale, kèlkeswa jan sa ye. Amèn. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m envite w fè sa. Dye p ap manke pa beni w. Bondye beni w.